Bonjou, bonswa tout moun, si w ap gad videyo sa nan maten nou di w bonjou, si w pral gade l nan aswè nou di w bonswa. Se Mika, sè w, zanmi w ki vini an yon ti videyo pou w. Ti videyo jodi a, se yon mizik depi maten mwen leve, m pa t menm prè pou m te fè yon videyo, m pa t prepare tou. Epi m jwenn ti mizik la, li leve nan bouch mwen, m pa konn si se kèk estati mwen, paske depi semèn nan m ap wè plizyè moun mete sa sou estati yo. Se byen, se nòmal paske yon bèl mizik li ye epi li gen yon bon kontèks, men fòk ou pran kontèks la nan bon sans li. M pral fè ti mizik la sa. Se ale mwen prale, sa byen, sa menm si wout la long mwen pa Gamèz. Si w pa pran mizik sa nan bon sans li, mon chéri, ça va mal. Paske mizik lan vrèman gen bon sans li. Se vre, si w leve, ou met tenis ou nan pye w, ou byen mare lasèt li, ou met djakout ou sou do l, ou byen sele djakout ou, Epi ou pran wout lan pou al Kanaran se byen. Men si w kanpe w ap di ale mwen prale, ou kanpe an plas, epi w ap di se ale ou prale Kanaran, epi tou, ou gen la panse w nan wout ou pral Kanaran, epi tou ou poko fè anyen pou al Kanaran non monchè, mes amours mes coucous. Fòk ou fè l, ya. Donk si se vrè, si w pran nan bon kontèks si w leve w ap de je w pou w al Kanaran se byen. Paske se nòmal, paske menm gon chante ki di, Labib di yon moun parese pa dwe manje, moun pa fè pou moun ankò, labib di, donk moun pa fè pou moun ankò, donk si ou deside pran tèt ou, ou mete l pou w ale Kanaran, se nòmal pou w rive Kanaran menm si dizan, ventan. Men si w kanpe, ou di w ap rive Kanaran, se gade w ap gad Kanaran de prè, epi w ap, e di w sa k pral dwòl la, li pral fè w egri de tout moun ki rive Kanaran yo, paske ou pa fè anyen pou rive Kanaran. Konsèy mwen pou ou se, pa pran chante a sèlman pou fè voye piwèt, fè sesi, fè sela, men fòk ou fè bagay yo tou, fòk ou mete yon pwosesis de an kou pou rive Kanaran. Nan menm chante sa gon lòt ti pati ki di konsa, pa fòs, pa fòse m swiv wout ou. Chak moun gen sesi pa yo. Ya. Lòt, m pral, nan menm sa ankò tou gon lòt bagay m pral di w. Se vre ke yon moun pa ta sipoze w fòse w fè wout ou, fè, swiv wout li. Si moun nan ta di w l ap fè w fè wout li, Fransou, ou t ap byen kontan si li rive. Imajine yon moun rive Kanaran, pa vre? Se vre ke chak moun gen yon pwòp pwosesis pou l rive Kanaran. Gen moun ki gen dwa fè plis, ki pase plis mizè pou yo rive Kanaran. Gen moun li rive pi fasil. Taktik li pran, m sote. Taktik li pran pou l rive Kanaran, li gen dwa pi fasil oubyen pi difisil, oubyen pase plis mizè, gen moun ki gen plis chans pase yon lòt. Donk, men si l gentan rive Kanaran, epi l ap gade w, li di w, oubyen pandan l nan wout li pral Kanaran, li gen bon taktik e ke li, tenis li gentan nan pye l, ou wè l gentan mare tenis li epi djakout li sou do l, l ap pran men w pou al Kanaran, pou di, pa fòse m swiv wout ou. Non! Paske, non, la mwen wè li un peu absurde. Sa vle di sa, e sa fè m te toujou di nou, sa m ap mete sou chanèl mwen, se sa m panse, e jan m wè lavi an, e konsa m ap mete l. Mwen panse si moun nan gentan sou wout Kanaran, tenis li nan pye l, byen mare lasèt li, e ke djakout li gentan sou do l, e l gen bagay nan djakout li, ou ta dwe poze tèt ou kesyon, èske m pa ta sipoze swiv moun sa pou al Kanaran avè l? Èske, men moun ou p ap swiv. Sa depan de ki bi w tou nan lavi an, ki objektif, ki bò w vle rive. Si w vle reyisi, se nòmal pou w swiv yon moun k ap reyisi, ki nan wout reyisit la. Men si w vle echwe, se nòmal pou w ret chita w ap gad moun nan, epi lè l rive, se sa. Se lè l rive, konnen w pral egri paske w pral di moun sa a te bagay. Lè sa a, moun nan men sa l ap tounen fè pou ou ankò. L ap tounen met ti linèt li nan zye l, linèt nwa, epi menm wè w p ap wè zye l. Èske w wè zye m? Nan. Men jiskaprezan, kòm se konsèy mwen pot pou ou, se sa fè mwen oblije fè w wè zye m pou w ka wè ke rive Kanaran se vrè. Pa swiv moun se byen. Men konsèy mwen bay tout moun, mwen m pa di, mwen wè lan sou stati plizyè moun. M menm genyen l sou nan galri telefòn mwen, men mwen pa mete l paske mwen wè pafwa ou gen dwa mete bagay la, e pa annik pran mizik la fè tole avè l, ap voye l sou, mete l sou stati pou fè sesi, fè sela, paske ou pa swiv moun, non. Men kontèks, gen yon bon kontèks ladan l, gen yon move kontèks. Se vre rive Kanaran, li wout la lwen, li long. Si w ta jwenn yon moun ki ap fè l avè w, ou ta dwe remèsye moun nan paske wout la li menm, paske yo di se vre ke lè w ap mache pou kont ou w ap rive siman, men a 2, wout la, l ap rive, l ap rive kòmsi w ap gen yon konpay, yon konpay k ap ba w de konsèy, de sesi, sela. Donk, si li t ap trè bon, ou ta sipoze remèsye yon moun si l ta vle swiv wout la avè w, paske wout la trè long, e l pyeje, e nenpòt ti bagay ou wè ki, kòmsi wè lè w ap mache, wè wout sa, lè w ap mache ladan, nenpòt ti, kòmsi nenpòt ti plezi, nenpòt ti bagay ka fè w, ou fè yon ti gade, epi lè w gade ou wè dezan, twazan pase nan ti gad ti bagay la ki dous konsa, epi lè w gade ou wè, ou an reta. Mwen, m pa di an reta la se yon pwoblèm, men lè w gen 40, 50 an, e lè sa ou pral, ou reveye, lè w gade ou wè pli rete nan figi w pa ka fè anyen ankò. Donk se vre, jenès yon moun, mwen menm, mwen m ap pale pou moun ki jèn yo. Jenès yon moun ou pa ta sipoze nan jwe avè l di bout la. Paske si, m pral ba w yon lòt egzanp, yon matematisyen, ou ta zanmi yon matematisyen. Epi ou wè matematisyen, gade yon matematisyen ap fè elòj pou li. Si objektif ou se te yon matematisyen oubyen branch matematisyen t ap itil ou, ou vle di m w ap fè wout li? Paske w ta egare monchè, moun nan gentan matematisyen li rive anlè, li gentan matematisyen tout moun ap fè elòj pou li, ou ta gon panse matematisyen pou pa Se sa wè m son moun ki toujou, ke se yon moun ki rive wè mwen m son moun ki doktè, se yon moun ki medsen, m toujou ba l anpil enpòtans paske m konnen l rive anpil chemen pou l rive la. Donk, konsèy mwen pou nou timoun ki pral gade videyo, mezanmi, tout zanmi m yo, se ke se vre ke si yon pa swiv moun, si moun nan prale a la deriv, pa swiv yon moun si w pa wè pou ki, kòmsi ki objektif li. Men si w gentan santi ke objektif li, se yon reyisit li ye, e ke ou santi tou, si li avè w, ou kapab reyisi, mache dèyè l. E sesi, bat, pandan w ap mache dèyè l la, bat pou w ka mache menm kote avè l, pou l ka, pou w ka rive ansanm avè l, lè l rive pou w pa egri. Paske mwen konnen anpil moun lè m t ap fè preparatwa 1, ki. Sa vle di, w ap gade menm lekòl, kondisip ou, lè m t ap fè preparatwa 1, gen timoun ki t ap fè preparatwa 1 avè m, lè m rive nan mwayen 2, gen timoun ki rive nan mwayen 2 avè m ki pa, gen timoun ki rive, gen timoun ki pa rive. Lè m ap fè setyèm, m al nan sètifika, lè m ap fè setyèm, gen timoun ki fè setyèm avè m, lè m ap fè twazyèm, ou panse tout te rive nan twazyèm? Non! Poukisa? Paske yo, kòmsi chemen yo pa t long. Ou menm menm, kòmsi si yon moun te di konsa, ya, m ap swiv Mika, pa, gen moun tou ki gentan rive pi lwen ke mwen, gen moun tou ki pa rive menm kote avè m. Kòmsi, se vre tout moun pa gen menm kote yo prale. Se sa ki enpòtan. Se ke tout moun pa gen kote pou prale. Men si yon moun ap ede w fè chemen an pou rive yon kote, se pran kote w ka rive w rive. Si moun, si w wè kote moun nan, moun nan kanpe nan wout, si w ka rale l, ou rale l, si w pa ka rale l, w al fè wout ou. Men si moun nan, ou wè moun nan, an, ou wè l nan chemen an e ke li prale, ou santi kote l ap rive a li ka itil ou epi w di konsa, non m p ap fè, pa kòse m si bout ou. An! A vle di ou vle di m konsa, Si objektif tout moun se pa rive, objektif se rive, èske w fè pou rive an? Se sa, objektif se rive, èske w fè pou rive an? Mwen menm m pale anpil, men se sa m te bezwen di nou, se ke mwen panse, se ale w prale Kanaran, se fè wout la pou ale. Si w ka rive pou kont ou, ale, paske si w ale pou kont ou, w ap rive siman, ou gen dwa pran anpil tan ou rive, men si w avèk yon moun, ou ka rive pi vit. Ale, paske ale avèk moun nan, swiv wout li, paske si l gentan rive, swiv wout li. E ou ap gade wè, pa gen anyen, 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 anyen sur la tè ki nouvo, pa gen anyen. Donk, ou menm si w di w ap swiv moun sa, w ap swiv, w ap swiv yon bagay, yon moun kanmenm. Paske sa w fè a, gen yon moun ki te gentan fè l deja. Kote w pral pase a gen moun ki pase ladan l deja. E si ou te konnen moun ki te pase ladan l lan, gen de ti erè l te fè ladan l, lè l rive devan li wè erè a, si w te jwenn li, ou te di konsa, wè mwen menm lè m te pase wout sa, m te fè tèl erè wi, e ke li te fè m pèdi 30 minit. Lè sa, ou menm ou ta di, a, m p ap fè erè sa la. Lè m rive la, m pral pi de, pou m ka rive pi vit, w ap rive pi vit. Konsèy m ap ba ou, si yon moun pase yon wout deja li ap ba ou l e ke li gen de bòn fwa l ap ba ou wout lan, se si ke w ap rive pi vit ke si ou pral pran tout. Egzanp trè bèl, yè m ap fè yon devwa, m fè anpil tan ladan l m ap eseye l, m rele yon moun nan telefòn, m pa t vle rele l, m rele l, Lè l vini, nan 30 minit m rezoud yon kòmsi yon fòmil m te bezwen, nan 30 minit li gentan ede m fè jwenn fòmil lan. Tandike m fè yon jounen ladan l. Wè. A vle di, ou wè sa? A vle di, si m pa, kòmsi m ta di, oh, gen mwen m p ap rele l epi li ede m rezoud li. Donk, konsèy m ap ba w, si se vre ke si w prale li si, si w prale poukont ou w ap pran plis tan, paske w poko konn wout lan, Wout la gen dwa nouvo pou ou men moun ki pase ladan l li pa nouvo pou li si li si l ap ba w konsèy pou li pran wout lan pito pran l. M pa di w pito pran li pa obligatwa pou pran l non men si m te ou m t ap pran l e si m te ou tou afè pa swiv wout moun nan se gamèz paske menm si w pa swiv entèl w ap swiv yon lòt moun kanmenm. M ap di nou babay mezanmou men koukou se ti konsèy sa m te pote pou ou. Pa bliye vin achte drapo yo nan paske nou an me. Bye. Bizou bizou nou konnen m renmen nou anpil e m konnen fòseman n ap renmen m anpil menm si nou pa gen anpil lanmou pou mwen n ap renmen e m pa menm kyè de moun ki pa renmen paske m gen twòp moun ki renmen m paske ou k ap gade m kounya m konnen w renmen m anpil bizou bye.